Salut les amis, comment ça va? J'espère que tout va bien par la grâce de Dieu. Jodi a mwen pote 16 fraz anglè pou ou. 16 fraz anglè ke w ap bezwen konnen pou kapab jwenn yon djòb pi vit oubyen pi fasil. Mèsi a tout moun ki toujou sipòte nou. Mèsi a sa yo ki abòne ansanm avèk nou, ki peze ti plis la lè yo wè l sou paj mwen an, e sou foto m nan, sorry. E mèsi a sa yo ki toujou ban m yon ti like, yo peze kè a, yo fè l vin wouj. E mèsi sitou a moun ki toujou met videyo m yo sou favorites pou yo save videyo a, yo fè ti bouton kare a vin jòn. E kontinye al abòne avèk mwen sou YouTube jiskoka ke TikTok ta fèmen, w ap toujou rete an kontak avèk frè ou, zanmi w, Rony Janvier. Number one. Good afternoon, Mister Paul. Good afternoon, Mister Paul. Good afternoon, Mister Larry. Bonsoir, Monsieur Paul. Bonsoir, Monsieur Larry. Number two. It is a pleasure for me to meet you. It's a pleasure for me to meet you. The pleasure is mine. Se yon plezi pou mwen pou mwen rankontre w. Ou menm w ap reponn, The pleasure is mine. Plezi a pou mwen tou. Number three, forget it. Forget it. Bliye sa. Number four, sit down on the couch. Sit down on the couch. Chita sou chèz boure a. Number five, make yourself comfortable. Make yourself comfortable. Mete w alèz, mete w konfòtab. Number six, did you get my email? Did you get my email? Èske w te gen email? Èske w te jwenn email mwen? Oubyen, when did you get my email? Ok. Èske w te jwenn email mwen? Oubyen, ki lè w te jwenn email? Si l di when, se ki lè. Number seven. Our company was trying to reach you. Konpayi nou an t ap eseye pou kontakte w. Number eight. Are you familiar with this? Are you familiar with this? Èske ou konnen bagay sa? Number nine. Over here, we are friendly. Over here, we are friendly. Bò isit la, nou trè senpa. Number 10. We help each other. We help each other. Nou ede nou youn lòt. Number 11. As much as possible. As much as possible. Depi li posib. Number 12. We learn a lot. We learn a lot. Nou aprann anpil. We love each other. Nou renmen nou youn lòt. Number 14. We are fair to everyone. We are fair to everyone. Nou trete tout moun menm jan. Nou trete tout moun byen. Number 15. We take sexual harassment seriously. We take sexual harassment seriously. Nou pran arasman seksyèl seryezman. And pou fini, number 16, You can't play with that. You can't play with that. Ou pa ka jwe a sa. Se te 16 fraz ke m te prete pou ou. 16 fraz anglè. Etidye yo. Mete l nan favorites. Mete l nan favorites. Etidye yo. Èske gen kanpe? Non, pa gen kanpe. Pa gen kanpe. À la prochaine.